Pral kòmanse. Bon, medam e mesye, bonswa. Mwen byen kontan ke ou vin ansanm avè nou nan yon lòt epizòd Le Professeur, paske nou konnen ke mwen menm mwen la pou mwen pote bon lizaj pou nou, pou mwen envite moun ki konn bagay yo, pou kapab pataje enfòmasyon avèk nou. Paske se sa pou nou fè, se ede youn a lòt. E pou nou kapab konprann sa k ap pase yo, pou nou travay ansanm, pou nou chanje peyi nou. Paske enfòmasyon se yon bagay ki enpòtan. Jodi a, mwen gen avè mwen enjenyè Alex Jecrois, e ki se yon enjenyè an enfòmasyon teknoloji, gwo koze, e tou ki se yon ekspè nan eleksyon sou zafè teknoloji. Jodi an la, nou genyen de gwo deba, alò de bagay ke nou pral pale. Premyèman, e bagay ki cho nan lari an, se, alò yo voye Guy Philippe tounen an Ayiti, nou konnen Guy Philippe e se yon nèg ki te nan lame ayisyèn, nou konn, anpil moun konn pase Guy Philippe. Nou pa pral tèlman pale de pase misye, paske gen lòt show k pale de pase misye. Men sa ki enterese mwen menm avèk enjenyè Jecrois, anpil lòt moun tou, se le fèt ke Guy Philippe mete li, an se sans, li di ke li prè pou li travay, pou li chanje peyi Dayiti avèk lòt moun. Men nou konnen nou pa ka sòti de sa ke Guy Philippe te kondane Ozetazini, ebyen li te pase 7 ane nan prizon Ozetazini, lè l fin fè tan li, yo revoye l tounen Ayiti. Alò, jodi an, nou gen ti deba sa a, sa se premye bagay ke nou pral diskite. Dezyèm bagay ke nou pral pale tou, nou pral pale de sankte eleksyon an Ayiti. Paske nou konnen anpil fwa, eleksyon yo fèt, moun toujou di gen magouy, sitou moun ki pèdi yo toujou di gen magouy. Jodi a tou nou pral pale de sa, kijan eleksyon an ka fèt d'une façon pou tout moun ka gen konfyans ke moun ki genyen an vrèman se li menm ki genyen, se pa magouy ki fèt. Bon, e mesye Jecrois, e enjenyè Jecrois, e entwodui w avèk pèp la, paske bon, ou konnen pwofesè a gen anpil moun k ap swiv, entwodui tèt ou, paske m pa vle entwodui w, entwodui tèt ou avèk popilasyon an. Mèsi, Mèt Wa. Se yon gran onè pou mwen chita nan sal de klas lan, anfas ou, epi pou nou pral pale de sa ki konsène peyi nou. Bon, nou pral fè tout efò ke posib pou nou wè kòman ke nou te kapab mete un peu d'éclaircissement sou yon seri de obscurité ki genyen. Bon, mwen menm, mwen se enjenyè Alex Saint-Gardien Jecrois, 25 an de karyè dan enfòmasyon teknoloji. M se yon enjenyè ki design yon sistèm elektwonik voting ki global, ki kapab aplike kèlkeswa kote dans le monde. E se yon sistèm li paperless, vle di ke li elektwonik, epi ou kapab fè li an papye tou. Men fè li an papye, ankò, li gen yon aspè elektwonik ladan li. Kòm se pral yon dezyèm volè nan ti bat bouch lan, m a eksplike plis in depth, an detay, kòman sa pral egzekite. But, wi, se sa, 25 an karyè Ozetazini, m apèn gen 31 an depi ke m ap viv Ozetazini. Karyè mwen plis se nan government agency yo. M kapab site few, m kapab site Département d'État, m fè 4 an 6 mwa o Département d'État, sèvi sekretè d'État nan administrasyon Obama. M fè 6 mwa ankò avèk John Kerry, lè l ranplase sekretè Hillary. Epi, mwen tranzisyone nan Nuclear Regulatory Commission, sa se yon lòt nivo pwojè. Epi, dènye pwojè mwen, se avèk Homeland Department Security, kote ke mwen se youn nan enjenyè ki patisipe nan continuous, nan sistèm diagnostik, vle di ke k ap diagnose tout menas, tout threat, sou kèlkeswa fòm nan k ap antre nan sistèm federal, ou konprann, bò isit la. So, sa non sèlman li aplike pou 50 eta yo, li aplike tou avèk peyi ki, ou konprann, tankou Pòtoriko, Guam, etsetera. So, ou konprann, se sa an tou, se mwen menm ki la jodi an devan mèt wa ki pik elèv lan, ou konprann, ki fè yon chwa de elèv lan, ke mwen vrèman, ou konprann, m santi se yon onè pou mwen chita avèk mèt wa jodi an, pou n al pale. Bon, e fò m di w ke, monchè, sa toujou fè m plezi lè m rejwenn yon Ayisyen kankou w ki tèlman gen eksperyans, ki travay nan pi gwo peyi gen nan lemonn, atravè des agency ki vrèman k ap fè yon seri de bagay, e tout sa ke w gen la a, tout eksperyans ke w fè la a, m pa kwè poukisa w pa ka pote eksperyans sa nan peyi pa w pou al fè peyi w pi bon. Nou pral pale de sa aprè. Bon, an nou pale de sa k chofe jodi an la, paske nou konnen se sa k fè la une nan tout medya, tout moun ap pale, yo di bon Guy Philippe tounen, e èske Guy Philippe, en ce sens, se yon nèg ki kapab poze kandida l pou prezidan de la République en Haïti? Kisa w panse de sa? But, sa ke m panse de sa, la repons se non. Misye pa gen elijibilite li, men apati de desizyon jiridik ki pral pran against misye. Pou nou mete de kote ke misye te kondane Ozetazini, n ap mete sa de kote. Men, gon deklarasyon ki fè misye koupab, ke le gouvernement ayisyen, byen presizeman lajistis ayisyèn, dwe pran sa epi pou li pèsekite misye. Kisa ke yo ye? Misye aksepte guilt li, li aksepte ke wi, li lèse pase dwòg nan peyi an pou antre Ozetazini. Sa se premye guilt lan. Dezyèm guilt lan, misye vyole konstitisyon peyi an. Konstitisyon peyi an, li stipile, mèt wa ou konnen byen, ke peyi an, lwa peyi an, li pa otorize drug trafficking. Sou kèlkeswa fòm nan. Misye vyole l. Dezyèmman, misye vyole kòd etik lapolis te fè l lan. Etan ke on pèsòn a on renk, ou konprann, vrèman wo nivo, yo bay misye responsabilite pou jere lapolis la. E de prensip fondamanto ki gen nan polis lan, youn nan kòd yo, se pwoteje, dezyèm nan e siveye. Ebyen, misye pa fè ni youn ni lòt, misye vyole kòd etik sa a. Misye kite dwòg pase, antre Ozetazini, ke on peyi ki siyen on trete avèk Ayiti nan sans sa, nan domèn sa, se sa k fè ke ou wè yo vin pran misye. M pa wè se kidnape yo vin kidnape l non, yo vin pran l. Se yon transfè. Se yon convict, ok, yo transfere li pou l al jije Ozetazini. Misye tèlman konsyan ke li fè sa, misye menm di ke Misye menm di ke li benefisye de lajan. Se sa ki blanchisman an. Misye benefisye de lajan, kote ke misye di li fè ant 1 milyon 500 mil a 3 milyon dola. E lè l resevwa kòb sa yo, li pataje l avèk kamarad, kòlèg li yo. La a, lajistis ayisyèn sipoze poze misye kesyon sou sa. Yo sipoze jije misye e si posib kondane l e menm ban misye. Vle di ke entèdi misye, konprann kòmsi ke dwa sivik li pandan yon peryòd de tan. Li petèt li kapab 5 an, 10 an, 15 an, li pral depann de lajistis ayisyèn lè ke yo pral jije misye sur kod etik polis lan epi konstitisyon peyi an. Pou mwen menm, misye pa elijib pou l menm poze kandidati l pou Enjenyè, enjenyè, je crois, ban m poze yon kesyon. Èske misye pa, èske ou di, lè ou di misye pa elijib pou li kandida a la prezidans, èske se sou le fèt ke misye kondane Ozetazini? Èske se sou sa w baze pou di ke misye pa elijib pou l kou pou prezidan, oubyen w ap baze l sou akizasyon ke w di yo la vrèman, ke lè misye te nan polis, gon seri de zak li te fè ki kont la lwa ayisyèn. Alò, se de bagay ki diferan. Paske gen moun k ap di ke misye pa elijib pou prezidan, pou kandida, paske li se yon, yo te di ke misye se yon kondane. Wi, misye se yon kondane sur la loi américaine. Men jiska prezan, daprè mwen menm, m pa konnen, petèt m kapab, m ka pa enfòme trè byen, men m pa kwè gen okenn ka ann Ayiti kote ke yo arete misye, yo pouswiv li, yo kondane l. Paske sou sa w di yo la a, si se te bagay ke misye fè vrèman ann Ayiti, poukisa lalwa ayisyèn pa kondane misye epi retire dwa sivil li, epi l pa ka kouri pou prezidan? Men sa pa janm fèt. Egzakteman. Sa se feblès sa ke lajistis nan peyi nou genyen ki defo, ki fè defo. Ou wè li? So, misye ki pa elijib pou l poze kandidati l menm pou azèk nan peyi an, se pa pa le fèt ke lajistis amerikèn kondane l non. Paske sa se yon lòt teritwa. Kondanasyon misye pran la, se yon kondanasyon Ozetazini, li pa yon kondanasyon ayisyèn. So, kounye a la, lè misye retounen nan peyi a, swivi deklarasyon ke misye te fè pou l aksepte defo li, ke wi, li fè yon bagay ki vyole lwa amerikèn nan, ke li tranzisyone dwòg pou antre Ozetazini, ke Etazini siyen trete avèk Ayiti pou Ayiti ede l siveye pou li, pou bagay sa yo pa tranzisyone lakay li. Misye aksepte ke l te fè sa. Kounye a la, lè misye retounen, apre santans li l fin pran Ozetazini, li retounen kounye a an Ayiti. Se a la jistis ayisyèn mentenan pou ki fè le devwa pou kounye a la rele misye devan lajistis pou kesyone l nan de bagay kòmsi ke m aksantye. Misye vyole kod etik polis lan, plis misye vyole konstitisyon peyi an. Apati de de eleman sa yo, misye ap jwenn kondanasyon li, kondanasyon gen dwa se pa nan prizon l ale, men y ap ban dwa sivik misye anndan peyi an. Epi that's it. Men, bon, ok. So, pou n klarifye pou moun k ap tande, paske nou bezwen pou moun yo konprann. Gen de bagay k an je la a. Kondanasyon misye Ozetazini an pa vrèman gen anyen pou l wè avèk lwa ayisyèn. Paske misye pa kondane sou lwa ayisyèn. Misye kondane sou lwa amerikèn. Nou dakò sou sa. Nou dakò. Men gen akizasyon ke w di la ke de zak malonèt ke misye, an se sans, di ke li dakò l te fè pandan ke misye te nan yon pozisyon de pouvwa e ke w di se son de vyolasyon konstitisyonèl ansanm avèk ethics. Gouvènman ayisyen an poko janm ouvri yon kazye jidisyè kont Guy Philippe pou l di monchè Guy Philippe, lè w te nan pozisyon men tèl tèl bagay ou te fè, fò nou kapab mennen w a la jistis. Toutotan yo poko fè sa, gon pwoblèm. Paske se sa pou yo fè. E m pa konnen kijan sa pral fèt paske pandan m ap pale avè w jodi an la, Guy Philippe rete tankou yon moun ki kondane Ozetazini, men si w fè rechèch de bòn vye mès sou Guy Philippe an Ayiti, anndan sistèm jidisyè ayisyen an, ou p ap jwenn ankèt kriminèl sou li paske li pa genyen. Egzakteman. Kounye an la, Guy Philippe di ke se kidnape yo kidnape l. Ameriken yo vin an Ayiti, li te nan yon entèvyou nan radyo, li sòti, yon pil nèg arete l, yo mete l nan yon machin, yo pote l nan èpòt, y al avè l. Mwen menm avè w nou te gen yon konvèsasyon e Ayiti gen plizyè trete estradisyon kriminèl ke l te siyen avèk Lèzetazini. Premye trete a se te an 1904, 1905. Dezyèm trete a se te an 1929. Epi sou ke sou administrasyon Preval e avèk Aristide, te gen plizyè trete ki te siyen. Mwen menm pèsonèlman kòm avoka, m gade trete sa yo. E fò m di w ke youn nan trete sa yo pa fèt selon lalwa ni ayisyèn ni lalwa entènasyonal. Paske nou te pale de sa an Itali pa egzanp. Fò moun yo konprann sa. Anba, lè gen yon trete konsa, si Guy Philippe vyole lwa amerikèn, gen yon trete ki di ke Ameriken ap echanje moun yo akize de krim ki fèt nan Ozetazini, byen ke moun nan pa Ozetazini. Ebyen, lalwa ayisyèn ta sipoze arete Guy Philippe, mennen Guy Philippe devan yon jij ayisyen pou jij lan gade pou l wè kisa ameriken yo ap di ke misye fè a, epi pou jij lan deside èske sa yo di l fè a yo gen ase evidans pou yo voye misye Ozetazini. Konsa, gon pwosedi, gen yon bagay ki fèt. Men ou pa ka antre nan yon peyi, ou pran yon sitwayen ayisyen, de anndan yon kote l ap fè yon entèvyou nan radyo, ou mete l nan yon machin, ou mennen l èpòt ou al avè l, lalwa ayisyèn pa konn poukisa, pa gen moun ki konnen vrèman paske pa gen okenn bagay ki fèt. E m sonje ke te gen yon prezidan ki yo te mande pou yo voye yon moun, misye di non, èske w ka pale de sa, paske sa se te yon bèl egzanp. Exactement, c'était sous le gouvernement de Leslie Manigat. Lè Leslie Manigat te prezidan, à l'époque, le gouvernement américain, via département d'État, mande ekstradisyon Kolonèl Paul pou kesyon de dwòg, trafficking, menm bagay yo. Ebyen, Leslie Manigat di ke se pou yo voye konplenn nan ba, konprann, ba li, l ap pase konplenn nan a minis jistis li, konprann, epi y ap analize, y ap jije Paul, epi si yo twouve Paul guilty, y ap transfere Paul. Manigat pa t voye kolonèl la ale. Li te mande pou yo voye dokiman ki sustain, vle di ke yon dokiman ki valab sou sa ke yo akize l lan, epi li menm, sistèm jistis lakay li pral jije Paul, epi si yo jwenn Paul guilty, yo t ap voye Paul, men sa pa t janm fèt. Men bon, mwen, poukisa sa pa fèt? Ok, paske Manigat te vin tonbe. Men poukisa sa pa fèt? Ok, ou wè sa w di a la, se egzakteman konsa l sipoze fèt, Li pa ka fèt lòt jan ankò. Se konsa l sipoze fèt. La question que je me pose, poukisa ke Ameriken yo pa t fè menm jan an? Poukisa ke premye minis ayisyen an, m te konnen sou, m pa konn, m kwè sou Preval yo pran Guy. Non, pa sou Preval. Yo pran Guy sou Martelly? Sou Jovenel, je crois. Sou Jovenel yo pran li. Poukisa le depatman Non, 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 excusez-moi, sou Martelly. Sou Martelly. Paske misye fè 7 an prizon, yo pran misye sou Martelly. Poukisa gouvènman ameriken an pa t mande prezidan Martelly pou li pase la pa lajistis ayisyèn, jan w di an, pou yo jije Guy Philippe an Ayiti, pou yo wè sa ameriken yo ap di an, epi pou yo voye Guy Philippe Ozetazini si yo wè ke ameriken yo vrèman gen ase evidans. Alò mwen menm, lè m pale, se sa ke m ap di an. Wi, se pa paske m ap defann Guy Philippe, non. Paske nan lalwa, gon pwosès. Si n pa ka respekte pwosès la, ebyen pa gen moun k ap ka gen konfyans nan lwa a. Egzakteman, Mèt Paul. Pwosedi Guy Philippe lan te enfòmèl. Men, gon ekri ki te fèt, gon demann ki te fèt. So, demann lan fèt kòmsi ke li rete sekrè. Bon, li pa sipoze sekrè paske se yon bagay piblik. Li pa sipoze, li pa ta sipoze sekrè, men li te sekrè. Se sa k fè ke ou wè tranzisyon an, transfè lan li fèt osi rapid. Vle di ke yo jije Guy Philippe en absence de Guy Philippe. Gon desizyon deta ki te pran avan menm yo arete Guy Philippe. Desizyon deta w ap di a, èske w ap di gouvènman Martelly an resevwa dokiman nan men Depatman Deta ameriken avèk lajistis amerikèn ki di bon, Guy Philippe se yon nèg ke n ap chache, nou bezwen l, kounye a la genyen yon seyans tribinal ki fèt kote yon jij ayisyen gade dosye an epi l deside wi, sa ameriken yo di se sa, ann voye, paske m pa, mwen menm mwen pa okouran de yon kazye jidisyè konsa, si w okouran, fò n eklèsi, fò n eklèsi moun yo pou moun yo ka konnen, men mwen m pa okouran de sa. Byen antandi, se sa ki fèt, se sa ki te fèt. E kesyon sa a, m ta renmen kòmsi ke ou poze l si minis de lenteryè dèlò kapab gen kouraj pou l di wi oubyen non, men kòman pwosedi lan, konprann, te fèt. Misye plase, mye plase ke mwen, menm si kòmsi ke gen de ti bagay kòmsi ke m konnen, m pa, konprann, m pa vle di l, ou konprann sa m vle di w lan, m ta renmen kòmsi ke se pèsonn konsène yo menm. Si ke mèt wa ou ta gen posiblite pou ta jwenn avèk minis de lenteryè lan, avèk minis jistis lan, 2 moun sa yo, ou ko poze yo kesyon sa a, m ta renmen tande, konprann kòman y ap reponn. Paske kebo an desann. Konprann? Kebo an desann, epi l transfere a minis afè etranjè lan. Minis afè etranjè lan, li transfere li avèk minis de lenteryè an e minis de la jistis. Vle di, ou wè kote l sòti? Kebo an desann, epi transfè fèt. Nèg yo genyen dokiman nan men yo pou yo deside. E la décision a été prise vrèman jan w wè l fèt lan. Quickly. Byen vit. Non, men, men sa, ou wè sa w di an la, e mwen konprann sa w di an vrèman. Men lè n ap pale de lalwa, n ap pale, paske Guy Philippe, kòm yon sitwayen ayisyen, konstitisyon ayisyèn nan ba l yon dwa. Paske si w gade atik nan konstitisyon an, li di ke ou pa ka arete yon moun san pa gen manda. Fò gen yon manda. E lè w fin arete moun nan avèk manda a, li ba l 48 èdtan pou l parèt devan yon jij. Nou konnen sa pa janm fèt ann Ayiti. Sètadi ke Guy Philippe te gen dwa toujou fè agiman ke dwa l te vyole depi sou lè ke yo pran l anndan radyo stasyon an, li pa pase devan jij ayisyen, li pa okouran de ki jij ayisyen ki di gen evidans pou yo voye l Ozetazini, nèg yo just transfere l Ozetazini. Yon bagay konsa pa janm fèt, li pa fèt ann Itali, li sètènman pa ka fèt la an Risi, paske nou konnen Snowden kite Ozetazini l al an Ris, ebyen, e Putin mete misye kòm yon sitwayen ris, epi Ameriken pa janm al dèyè misye lòt bò a. E gen lòt moun tou ke sa fèt, m pral ba w egzanp. Gen yon dam ki rele Amanda, ki te ann Itali, yo te akize l ke l te tiye yon jèn gason. Ebyen, ou sonje manmzèl fè pa anpil tan nan prizon. Lè kòt, lè Supreme Court Itali ranvèse desizyon an, manmzèl kite peyi a l vin Ozetazini. Men lè Itali ap mande pou yo voye manmzèl ale, Ameriken yo di non, pa voye l ale. So, sètadi ke gon double standard, enjenyè, je crois. Double standard la, se ke nèg yo anfen yo fè sa yo vle nan peyi a, pa gen pwosedi, pa gen anyen, yo vini yo pran moun y al avè l. Men mwen menm, mwen menm, le fèt ke m di ke sa k pase Guy Philippe la se yon kidnapping, sa k pase Guy Philippe la, se bagay ou konn wè e drug dealer fè, yo vini, yo met mask nan tèt yo, yo pran moun, yo kouri avè l. Sa pa ka fèt nan sosyete kote ke gen lwa. Fò gon pwosedi, fò piblik lan li menm li wè. Paske anpil moun Ayiti, ou wè k ap kouri dèyè Guy Philippe yo. Moun yo konnen ke sa yo fè Guy Philippe la pa bon non. Men si Guy Philippe, yo te arete l, yo mennen l nan devan yon tribinal, yo mete bagay yo piblik, yo di bon vwala men kisa n akize de Guy Philippe. Le pèp ayisyen t ap gen opòtinite pou yo wè kisa ke moun yo ap pale a la. Men lè w fè l an kachèt konsa, kisa w ap sere? Paske yè yo fè l o nivo, yè yo fè l o nivo deta, gon pwosedi, yo fè Guy Philippe, yo fè Guy Philippe siyen papye, Philippe, misye siyen, avan ke y al avè l. Yo fè misye siyen papye. S on bagay kòmsi ke ki fèt, s on, mwen s on rapò de fòs ki fèt la. Epi tou, Leta nou an fèb tou. Sistèm jidisyè lan, li vrèman fèb. Minis de lenteryè lan, minis jistis, epi le prezidan dè lò, tout moun yo kòmsi ke lèse ale, se kòmsi Guy Philippe, mesye Guy Philippe se te yon koli anbarasan, yo debarase yo. Ok, yo kite, y ale avèk misye konsa. Se nan sans sa gen de seri de moun ki di yo te kidnape l, men non yo pa kidnape l. Kòmsi ke se yon transfè ki fèt. Paske si nou prale nan konvansyon, nan trete ki te siyen antre depi 1904, ki aplike 1905, nou tonbe nan 1929, nou vin tonbe sou le prezidan Aristide ki te siyen l avèk Clinton, ansanm avèk sekretè deta Jeannette Renaud. Ok? Kounye a nou vin tonbe sou le prezidan Préval, ok, ankò ki siyen avèk lè Clinton. Ok? Préval fè sa nan dezyèm manda li a. Misye siyen sa. Vle di ke gon trete d'extradition ki siyen antre lè 2 peyi. Ou wè li? So, ou sot pran yon bèl egzanp la avèk Amanda Knox. Ok? Ki komèt yon krim an Itali. Amanda antre isit, yo retounen l an Itali, jijman fèt, yo egzonere li, epi kounye a la manmzèl free. Gon lòt egzanp ankò, kòmsi ou genyen Izrayèl, se youn nan peyi nan mond lan tou ki pa siyen oken trete d'extradition jwif pou ale ankenn kote. Kèlke zane de sla, gen yon jèn, konprann, etidyan ki tiye yon ti zanmi l. Epi moun lakay li gentan janbe avè li, yo ouvri wout fè misye pase. Misye tounen an Izrayèl. Izrayèl pa ekstradye misye. Ok, governor Virginia mande pou misye vini, yo pa voye l, paske pa gon trete ki siyen. Konprann kòmsi ke m panse sistèm jidisyè lan, nèg yo sipoze kòmsi ke pwoteje peyi an nan sans sa a. Se sa k fè ke ou wè gen tout ti meli melo, kòmsi moun confuse, èske misye elijib ou pa. Mwen menm, m aksantye sou 2 prensip sèlman ke m konnen, nou tout konnen misye vyole konstitisyon epi misye vyole kod etik lapolis la. Enjenyè, enjenyè, m dakò, m dakò sa w di a, tande, m dakò wi. Mwen dakò paske sa ke w di yo, se son de bagay ke lè misye te al nan, al nan tribinal Ozetazini Miami, misye pa t al nan sa yo rele nan yon, devan jire. Misye dakò pou li plede koupab. Lè misye plede koupab lan, ebyen fò misye di jij la egzakteman kisa l te fè. Se sa ke w te repete la yo. Alò, fè sa yo gentan etabli. Pa gen moun ki pral diskite sa Guy Philippe te di l fè a, li pa t fè l. Pwoblèm ke m genyen mwen menm kòm yon avoka, pwoblèm ke m genyen e pwoblèm tout moun sipoze genyen, pa gen yon lwa ayisyèn ki pouswiv Guy Philippe. Guy Philippe poko kondane sou yon lwa an Ayiti. Sètadi ke pou ki rezon ke nou, kòm Ayisyen, nou pral baze desizyon èske n sipoze retire dwa sivil yon Ayisyen sou le fèt ke Ayisyen an yo kondane l Ozetazini? Sa pa sipoze fèt. Paske si ou menm yo kondane w malman Ozetazini, e ou konnen Ozetazini gen anpil moun ki kondane malman. Èske kounye a m kapab di, bon, mesye Jekwa kondane Ozetazini, dèfò li pa kapab, li pa kab anyen nan peyi l? Non! Kounye a, si tribinal ayisyen gen yon pwoblèm avè w, kounye a la yo mete yon kazye jidisyè de pou ou, kounye a la bagay yo pase natirèlman jan yo sipoze pase, jan pwosedi a sipoze fèt. Kounye a, yon jij ayisyen deklare ke mesye Jekwa, ou kondane akoz de sa ke w te fè, enben kounye a pa gen moun ki ka di ke ou kapab mete kandida w pou prezidan. Paske, lè m gade atik 35 nan konstitisyon ayisyèn nan, atik 96 ki pale de elijibilite pou moun kouri pou depite, pou moun kouri pou senatè, pou moun kouri pou prezidan, li di trè byen ke ou sipo, alò pou prezidan yo mande pou gen 35 an. Yo di ke fò pa kondane de yon, sa yo rele yon krim komen. Kisa yon krim komen ye? Yon krim komen se tiye moun, se fè yon seri de bagay e nou te konnen sou lwa komen, tiye moun, e vyolasyon fanm, tout sa yo se son des crimes de droit commun. Nou konnen ke Guy Philippe pa janm, yo pa janm jwenn misye koupab de krim sa yo. Pwoblèm ki gen an Ayiti, se ke sa w di an, m dakò. M dakò ke gen de bagay Guy Philippe te fè pandan l te nan ofis li ki an vyolasyon de konstitisyon ayisyèn nan, ki an vyolasyon de sa yo rele kòd efik polis depatman an. Sou sa, m dakò avè w. Men toutotan ke jistis ayisyèn nan poko pran sa an men pou yo kondane Guy Philippe, Guy Philippe reste un Haïtien avèk tout dwa sivil li, avèk tout opòtinite pou l prepare l, pou l prezante l kòm prezidan. Mwen menm, Definitivman. M dakò, wi. M p ap defann pèsonn, non. M pa konn Guy Philippe, m pa janm wè Guy Philippe, m p ap defann pèsonn. Men mwen menm, m se yon moun ki toujou defann yon filozofi, yon teyori. Lwa ki aplikab avè w la, se menm lwa ki aplikab avè mwen menm. Yo pa ka di y ap fè yon lwa espesyalman pou Mèt Wa, y ap fè yon bagay pou ou. Non. Si Guy Philippe fè yon bagay ki mal kont peyi a, ebyen, kot minis lajistis la? Poukisa minis lajistis la pa di, oke, ann konjedye Guy Philippe devan lalwa, ann nou arete Guy Philippe pou n akize l, mete l o gadavou epi jije l? Bon. Men toutotan yo poko fè sa, ou pa ka di ke l pa elijib. Yes. On ti mosyon, Mèt Wa. M panse nenpòt sitwayen kapab pote plent against misye nan de sitiyasyon sa. Depi yon sitwayen manke fè l, il faut que la justice kounye a la ouvri, ou konprann, ouvri dosye a, pou yo, ou konprann, pou yo fè yon chita pale avèk misye, pou yo poze l kesyon. Paske kounye a la, si misye kapab vyole yon konstitisyon peyi, ou vyole kod etik, yon kò ki si nòb, ke m kapab di trè enpòtan, ou vyole l. Ok, sa se youn. Epi ou vyole trete entènasyonal peyi w avèk yon lòt peyi pou fè pase dwòg al nan lòt peyi. Se sa k fè ke misye jwenn kondanasyon l lòt bò a. Men lè misye tounen, pratikman lajistis ayisyèn oubyen nenpòt sitwayen, nenpòt kandida a la prezidans ki ta twouve ke misye se yon menas li ye pou li kòm yon kandida enfliyan, yo gen dwa annik pote yon plent epi kounye a pou konprann tradui misye devan lajistis. Kisa w panse, Mèt Wa? Bon, tande, wi, natirèlman. Sètadi ke, premyèman, pou Ayisyen sa pote konplent ou di an, fò Ayisyen an li menm, li te viktim de yon bagay ke misye te fè. Se pa paske misye just vini. Mwen menm pèsonèlman, m pa ka pote yon konplent pou m di ke Guy Philippe sipoze parèt devan lalwa pou yo jije l pou de zak ke l fè pandan ke l te o pouvwa, paske sa pa t afekte mwen menm. Men si gen moun ki gen manman yo, fanmi yo, moun ki mouri paske gon bagay Guy Philippe te fè ki afekte yo, m panse ke yo ta gen dwa fè sa. Kesyon ke m poze, se ke, premyè kesyon, lè Guy Philippe rive an Ayiti jedi pase, Guy Philippe pase nan dcpj, Guy Philippe antre nan dcpj, yo kenbe l pou kèlke zè de tan, epi yo lage l, l al Jeremi. Sètadi ke gouvènman an gentan dakò ke l pa gen okenn kazye jidisyè kont Guy Philippe. Nan sans sa a, Guy Philippe reste encore un Haïtien avec tous ses droits civils. Mwen menm se sa ke m ap eseye fè moun yo konprann nan, m pa vle pou moun ap fè bagay an emosyon oubyen jis paske n pa renmen Guy Philippe pou n ap di ke wi Guy Philippe pa bon paske n pa renmen Guy Philippe. Non. Nou sipoze gade lwa a, gade laplikabilite de la lwa, gade kote sa gouvènman ayisyen an fè, epi reyaji konsa. Paske m dakò gen anpil nèg m konnen ki bezwen prezidan, ki gentan ap file kouto yo pou y al prezidan, paske w konnen foli prezidan monte tout moun. E si e sèten gen moun ki pral di ke Guy Philippe pa elijib. Men mwen menm, m pa gen pwoblèm pou yo di sa non. Se montre m rezon an, montre m lalwa a ki di sa. Paske lè m gad konstitisyon an, m gade Guy Philippe, m pa wè anyen ke Guy Philippe, lè m di m pa wè anyen Guy Philippe fè a, fò m di ke m pa wè okenn kondanasyon de Guy Philippe an Ayiti ki ta pral, ki ta pral, an se sans, anpeche misye kouri pou prezidan. Bon, èske w pa panse, èske w pa panse lapolis li menm kapab pote plent lan paske misye vyole kòd etik polis lan? Wi, men chèf de lapolis lan, si chèf de lapolis lan dakò ke wi Guy Philippe te fè yon bagay pandan Guy Philippe te chèf li menm, ki kont Codefix polis lan, ebyen, kite polis e chèf polis lan vini, vin avèk e prezante ka a, di ok, se mwen, e men sa Guy Philippe te fè lè l te la, ebyen nou pral jije misye pou n konnen èske misye koupab ou non. Men toutotan ke chèf polis la poko fè l, nou pa ka pede kouri sou emosyon, di non, nèg la pa ka kouri. Yes, actuellement, misye free. Non, tande, Guy Philippe est chez lui au Jérémie. Yes. On nèg lib, li lakay li, li vire, pa gen okenn polis k ap siveye l, li pa o gadavou, li pa anyen. Sètadi ke mwen menm, lè m ap esplike moun yo bagay, paske fò, ou konnen pèp ayisyen an, se yon pèp ki trè emosyonèl, se yon pèp an se sans, e ki renmen tou cho, tou kuit, tou parèt. Mwen menm, travay pa nou, nou menm, se pou nou edike pèp la, se pou nou esplike yo yon seri de bagay. Nou pa di ke Guy Philippe pa fè de bagay pou yo repwoche l, se pa sa ke n ap di. Nou di ke toutotan gouvènman ayisyen an poko gon ka kont Guy Philippe, selon la konstitisyon ayisyèn, kote misye kondane sou lalwa ayisyèn, di ke l fè yon bagay ilegal lè l te o pouvwa pou l peye pou li, ebyen, nou pa ka, ebyen, m ap ba w yon egzanp. Pou kouri pou prezidan an Ayiti, si w te pa egzanp minis, ou te anbasadè, ou te prezidan, ou te bagay, fò w gen yon dechaj. Pa vre? Nou tout dakò sou sa. Men, lè w al depoze papye w pou w vini prezidan, paske nou pral pale de sa talè la, pa gen moun ki di, monchè, ou pa kapab, ou pa kapab, ou pa ka depoze papye paske ou gen pwoblèm. Non, ou depoze papye w, kounye a yo mande w pou pote dechaj ou. Kounye a, si w pa ka pote dechaj la, yo di w, monchè, ou pa ka kouri pou prezidan paske w pa gen dechaj. Nou tout dakò avèk sa, paske sa nan konstitisyon an, nan tout atik ki montre elijibilite pou moun yo, sa nan tout konstitisyon, nou dakò. Men nou pa pral di ke entèl entèl pa elijib jis paske l te minis. Non! Fò nou antre nan lè, nan pwosedi bagay. Mwen menm, se sa k fè ke m di ou, tout sa w di yo m dakò, wi genyen de trete ant Lèzetazini e Ayiti, ki se vre. Men pwosedi ki jan pou trete yo fèt la, yo pa janm obsève yo, premyeman. Dezyèmman, pa gen anyen nan konstitisyon ayisyèn nan ki di ke si yon Ayisyen fè yon krim kont yon lòt nasyon, Ayisyen an kondane nan yon lòt peyi, ebyen li pa ka retounen nan peyi l, ni li pa ka prezidan peyi l. Pa, konstitisyon an pa di sa. Konstitisyon an di kondane sou lalwa ayisyèn, se tou. Until, jiska prezan, mwen menm k ap pale avè w lan la, e misye gen dwa l pou l fè, pou l mete kandida l pou nenpòt bagay. Se gouvènman ayisyen an li menm ki pou deside èske yo gen ase evidans pou yo ouvè yon ka kont misye, epi kounye a lè yo ouvè ka a, yo kondane misye, so kounye a ka nou ka pale. Men kòm ou sot di, e nou gen yon peyi, bon se sans, bon, kesyon de lajistis sa pa vrèman egziste, e sa kreye yon pwoblèm. Kesyon an se, paske m ap esplike w yon bagay byen, Guy Philippe se youn nan moun ki pi rekoni an Ayiti kòm m ap pale avè w lan la. E nou konnen eleksyon Ayiti pa fèt sou kisa moun nan pote, li fèt plis sou popilarite. A, nou wè sa sou Martelly, nou wè sa sou lòt moun. Se yon kontès popilarite. Bon, e m ap ba w dènye mo, m ap ba w dènye mo pou w ajoute sou kesyon Guy Philippe la, paske nou pral pase nan eleksyon, nan dezyèm pati show a. E m ap ba w dènye mo an sou zafè Guy Philippe la. Bon, mwen menm etan ke yon sitwayen, m ap pale etan ke yon mwen menm, pèsòn, yon sitwayen, senp sitwayen. Nan analiz pa m, m wè ke misye komèt 2 enfraksyon. M panse nan 2 enfraksyon sa yo, pou mwen menm, misye pa elijib, daprè mwen menm. Men kounye a, li pral depann de lajistis sistèm peyi an, si ke yo enterese a pouswiv misye sou 2 enfraksyon sa yo, byen presizeman, ki lakonstitisyon e lapolis, ke misye vyole kòd etik polis an. Si, ou konprann, si yo jije misye, m panse, nan 2 ka sa yo, li a 100 pou 100 ke misye kapab pèdi dwa sivik li. Bon, wi. Se sa ke m panse. Bon, mwen menm sa m dakò avè l wi. Si moun, si gouvènman an gon bagay kont misye, yo vle pote yon kazye jidisyè, yo montre ke misye fè yon krim, enben misye kondane, enben misye pa nan afè moun. M ka konprann sa, men pandan m ap pale avè w jodi a la, si eleksyon ap fèt demen, Guy Philippe kandida a la prezidans, pa gon ankenn rezon pou yo di misye pa ka kandida, paske pa gen anyen vrèman. Ou konprann? Definitivman. Bon.